Leika. Sa w pase? Leika, poukisa? Cheri, m te pase, m ap vini. Poukisa bebe? Sa k pase Leika? Ki pwoblèm? M pa gen dwa pou m vin wè w ankò? Men cheri, fò w konnen, ou se zanmi m, men jenòm nan se mennaj mwen. Li pa zanmi m, se ou ki zanmi l. Men poukisa la? Respè a fò w genyen l omwen, Leika. Sa k pase? Respè fò m genyen l omwen, Leika. Sa k pase? Ou fini? M fini ak kisa? Si w fin pale. Dat m pa wè w, se konsa menm. Antouka, pase la non manman. M panse w pa t ap ban m chèz wi. Non, m pa renmen sa w fè a, e pa fè m byen. M dezole madanm. Ok. Di m non, sa w regle? M la, m poze men ou menm? M la tou, m poze. Kèt mesye! Gad on pwoblèm menn, gad on peyi. De jou an jou menn, peyi ap vin fucking pi di menn. Kèt! Pa ka rete konsa non nan peyi a menn. Manje kay moun vin liks. Avwè nan pran pòz sou moun men gon demwazèl ki manke rache blòk danm menn. Fò m repanse bagay yo wi. Sa k pase? Kòman w gade m konsa a? M pa gen dwa pou m gade w. M pa di sa non manman. E sa w regle la? Anyen non. M te anndan epi w vin la, w vin fè balanse la wè sa. M pa regle anyen non, sa k pase? Sa m vin fè? Anyen. Sa w t ap di m? Bonswa medam. Bonswa. Kòman nou ye? Nou anfòm. Anfòm wi, silvouplè Junior pa la? Frè w anndan wi. Silvouplè ou ka rele l pou mwen? Li t ap benyen wi, ban m al fè sa pou ou non. Wi madam, mwen fin epi m pral chanje m ap tou lekòl. Deranje w. M ap vini sis. Kisa m fè la? Genlè m ap tcheke nèg yo anba a pou m wè sa m ka fè. Ay vye e bagay gaz la m te konn jere pou m fè ti bras met nan pòch mwen menn peyi a pa gen gaz menn. Kyèt sa m fè la? Genlè m ap tcheke nèg yo anba a pou m wè sa m ka fè. M rele Loudi paske m vrèman byen bezwen l la. Alo, ma chérie, kousa w lage m? Ah bon? Kòm nou te pale maten an, ou te di m ke w ap vin kote m, dès que ou sòti kot Cliff lan, just fè m konnen, dakò? M ap tann ou lakay lan. M panse ke n ap pale plis, dakò cheri a? Ban m fon ti leve m pa ka rete. Dat demwazèl la mete m chita la l poko janm ka vini. Cheri dou sa wap pran konsa? Oh m panse w pa tap vini ankò wi. E pa m te menm tap prepare mizik pou vini la. Figi w sa ou pa pase poud? Talè kot sista t te la? Li di l frekan, li kanpe twòp, li fon ti deplase. Ebyen sa nap fè? Ann soti non. Non m deplase. M ye ok. Fò m ta di freo fè m soti. Lè m soti la wè sa. M ye ok. N ale non, di m non sa rive. Ale non. E wa pa ok. Ya, se m te medam. Sa k gen la mesye? Sa k pase misye la menn? Yo, sa pa menm ap mache ansanm avè nou. Misye sou dlo tout è menn. Yo sa k gen deplase menn. M gentan pa konfòtab pou m mache avè nou. Deplase frè. Lè m ansanm avè w m avè w menn. Epi ti pa mwen lè m avè w m ba w kote m ba w love la menn. M ta tape misye. Nèg la pa konnen n ap toujou tout è menn. Ah tout è m ye? Tout è m ye? Yo si nou pou ba tèt wi menn. Ok pwochèn fwa m kwaze avè nou m ap kase dan nou tout tande. Pa okipe w tande menn. Tande bann feliken. Misye funny wi menn. Bann simetyè. Misye funny. Yo bòs la byen. Mwen pral nan. Oh, yo pa gen moun deyò a. M kwè sista di mwen te ka vin kote l. M kwè l gentan ale, banm soti m wè. Oh, Sandy. Sa k ap fèt? Anfòm wi cheri, e ou menm? Mwen mye. M gen lontan m pa wè w. Sa fè lontan vrèman. Se vre. Apre sa, di mwen, sa w regle? Pa regle anyen. M la. W ap fè bèl moun. Wi, oblije. An pasan, m pa Ayiti pou mwen lè sa non. E vre? Ebyen, pa gen mennaj non. E vre? Ebyen, prezante m li. Sandy se Jenny. Jenny se Sandy. Oh, anchante. Sa demwazèl la gen mesye a? L ap pale menm si w pa E konsa l ye, genlè pa twò byen. Pa bezwen enkyete w pou li. E konsa l ye menm? Konsa l ye. Tanperaman l ki konsa. Yes, m ka chanje sa. Fò fè l chanje. Ok? E apre sa, kote n ap bay la? Ah, nou p ap fè anyen la, nou ap rive nan yon ti ba la. Ann ale nan pitit. Tann mwen non, oh, m ap pale a zanmi m, w ap di m ann ale. Ebyen, li p ap anyen non, paske soti nou t ap soti tou. Sa w panse? N ap pral lakay, apre sa, nou pral chanje nou. Tann mwen tifi, sa w gen la? N ap pral lakay, nou pral chanje nou, apre sa, n ap soti lakay, sa w panse? Enpòtan. Alèz. Wi. Ok. Ann ale pitit, m pa renmen jan w ye a non. Pa fè m sa non. Wè, sa w fè m nan. Talè Jenny, kisa m fè w la menm? Ou genlè se yon moun ak pwoblèm. Kòmsi lè ou pa konnen m ansanm avèk Ricardo, kounye a w di mesye. Ah, se pou Ricardo ap tchwe tèt ou konsa? On Ricardo, on valpa w gen nan men w ap tchwe tèt ou. Ann ale tande pitit. Pa fè m sa, pa fè m sa non, m pa renmen l. Oh. On valpa konsa w gen nan men w ap tchwe tèt ou pou li. Ban m di w yon bagay. Kòm nou t ap soti, sa w panse? Wi. Paske m swe figi m, m wè w prezan. Sa w di a gon verite wi, paske fòk nou chanje nou pou n ka soti ankò, konn n ap soti a kat. Kòman sa? Sa l ap di m la? A kat n ap soti, ou pa tande kreyòl? Ok, ann al chanje nou ap prete m rad. Wi, m ap prete w rad, ann ale. Sa. E sa m pa renmen nan ou toujou ap fè m fache. M pa renmen. Mesye, fò m degaje m wi. Pou mwen si m al jwenn lòt fanm. Paske m pa ka kontante m de Jenny paske se yon fi li ye. Li ka chanje wi. M santi m pa ok. Fò m degaje m pou m pran lari a pou m wè kisa m ka jwenn. Men avan tou, ban m rele Cliff. Men, ban m soti pou m wè kòman lari a ye.